Pou sot nan antèman pou yo yon brat nan men w. Ah, monchè. E pa nan fèt ou soti. E w se moun legliz ou tou ki Sentespri anndan w. Bib la di moun k ap kriye, se pou n kriye avèk yo. Moun k ap rejwi, se pou n rejwi avèk yo. Mwen pwotestan k ap manje, mwen pwotestan k ap manje nan vèy frè Walner, wi. Pwotestan k al manje nan vèy frè Walner, k al manje poul nan vèy frè Walner. Pwotestan k al manje poul, pwotestan k al manje, k al gagote nan vèy, nan pèd, nan chagren, nan kriye. W ap manje pandan moun ap kriye, ou menm w ap manje pandan moun ap jemi, w ap manje pandan nan tristès, w ap manje. E jodi a nou zòt, nan mank edikasyon nou, nou pran nan presyon. Ou pa ka gen antèman pou fè resepsyon. Menm yon vè dlo m p ap bay nan antèman. Menm yon vè dlo. Men menm yon vè dlo, se antèman m gen, m ap kriye. M ap kriye pou m ap ba w kola. Kote m jwenn kola pou m ba ou a? Kòmsi m jwenn yon lajan met mò a anba tè, pou m jwenn yon lajan ba w manje tou. Menm yon vè dlo. Paske m ta atann ou depi nan baryè a, se kriye w ap kriye. Depi nan baryè a, m te dwe wè tristès nan figi w. Paske se pa nan kominyon w vini, se nan antèman. E pa nan fèt ou vini, se nan antèman. Se pa yon anivèsè, se yon antèman. Se pa yon resepsyon maryaj, se yon antèman. Amèn, pèp Bondye. Antèman pa aksyon de gras. Antèman se kriye depa vye frè a. Se kriye depa vye sè a ki te nan mitan nou. Li te itil nou. Yo rele l dan letènite. L oblije ale. Men l montre syèl la, separasyon an di. Bann lougawou a Bib.